E Jimmy Cherizier Barbecue, kòman nou ye? N anfòm wi. Wè. E m apèn verifye sou sit lapolis la, nan youn nan avi de rechèch yo, apa nou mete, apa nou mete trafik ògàn nan avi de rechèch nou met dèyè m nan? M pa tande byen non. Mwen di, mwen di, nan avi de rechèch nou met dèyè m nan, m wè nou mete trafik ògàn ladan l. Nou mete trafik ògàn ladan l? Kòmsi m nan trafik ògàn, nan avi de rechèch la. Nou mete vòl a men ame, sa yo pa deranje m. Nou mete, nou mete, nou mete, nou mete trafik ilisit, nou mete kidnaping. Ok, sa yo m te toujou wè nou mete yo. Men kounye a m wè nou mete m nan trafik ògàn. Kòmsi lapolis met avi de rechèch dèyè m, nan avi de rechèch la nou mete m nan trafik ògàn. Bon, mwen menm, m pa ko wè, m pa ko wè dosye a non. Bon, kounye a, si w di m. Kounye a, n ap konn kòman n ap trete sa. Non, paske lapolis, se ban m di w, yon enstitisyon m fè 14 an ladan l. Kòmsi, kèk mesye, pou, kòmsi pou gen rès moun k ap dirije enstitisyon an konsa. Kòmsi yon polisye, kòmsi nan trafik ògàn. Kounye a pou enstitisyon an pa pè, kòmsi m viktim de politik, kounye a politik ap fèt, m ap defann tèt mwen, m ap goumen. Pou kounye a enstitisyon an pa menm gen yon ti rekil non pou moun ki te pase ladan l non. Sa vle di jodi a e mwen, demen ka e ou tou wi. Jodi a e mwen, demen si Dye vle gen dwa e ou wi. Bon, m pa wè sa m ka di w non nan sans sa la. M pa wè sa w di a. Bon, mwen menm yo fè m, yo, Jiska prezan, pou la premyè fwa depi lè yo met avi de rechèch dèyè m, mwen rele. Kòmsi nan lapolis la fè tèt li sòti lèd, men apèd, men apèd la ki nan bon trafik ògàn, m ap ret tann avi de rechèch apèd la kisa yo pral mete. M ap ret tann avi de rechèch bekè a kisa y ap mete. E kounye a, chak jou k pase m pa regrèt, m ap fè n touye m a zam nan nan men m. Touye pou n touye m. M tande n ap vin pran m. An m nan trafik ògàn, vin touye m, m ap ret tann nou. Mèsi, mèsi anpil pou jantiyès ou. Enben ok, pa gen pwoblèm.